sa w panse, men. Mwen, manzè nan sans mwen, wi, men. Vre, men. Ou wè sa m di w, men. Bèl ti grimèl bagay sa yo, men. Yo. Mwen renmen manzè amò, men. Anben, m konnen, depi w konnen, ou konn bèl fanm, men. Depi w di fanm lan bèl, men, di l laverite. M gentan di manzè dyaspora, men. Ou wè sa m di w? Anben, la kaka nèt. M pral met may pou m rive sou manzè, pou l fè m al lakay li. Pou l fè m al lakay li, lè m rive lakay li, ou konn Ayisyen yon ti jan bagay renmen lajan. M ap sòt a yon ti kout lajan. E m pran fanm nan men. Men mwen trip, m ap trip, m ap rete non frè. Ou t ap rete? Yo manzè nan sans mwen men waw. Li bèl ti grimèl byen anfòm bagay sa yo men. Depi w di m yon bagay baz, m kwè men, m kwè, m kwè. Depi w di manzè bèl, manzè bèl baz. Chet men. Ou wè sa m di w men. Ebyen ann antre non. Wouch m pral chanje m frè. Ooh gad on peyi. Depi maten m leve m pa wè Frendy. Li ka wè kòb la ti dam nan mande misye a misye tou mawon non. Ala misye te di medam men kòman l fè mawon? Bon. Bonswa. Salut mademoiselle. Kòman w ye? Ah m la m ap gade aprè w men sa k genyen? Poze. Ey a m pa janm wè Frendy. Frandy? Wi. Oh Frandy men bon m pa konnen non so m tcheke lakay misye m pa konn kot misye ale menm ditou non. M rele l nan telefòn m pa jwenn li. E vre? Wi. Jan misye te di l damou cheri m pa kwè misye ap fè bagay konsa cheri. M pa konnen m rele l m pa jwenn li. Telefòn li ka fèmen tou oubyen telefòn li ka pèdi m pa konnen. Ebyen ok. So n a pale. M ap mande pou li. Enben ok m a di sa pou ou. Enben ok. Pa gen pwoblèm. E Frandy nan mete m bay manti pou li wi. Antouka bon m antre! Si m pat vin kanpe la, li pa tap janm mande pou m Frandy. Anben ok cheri, ale. Ou konnen m fatige avèk bagay sòt sa, bagay peye moute machin, bagay sa a. Ou konnen kouzin, depi w ap sòti konsa w pran lari konsa. Kòman jounen lekòl la te ye pou w Tati? Trè byen, e pou nou? Ou konnen, depi maten nou sòti an, nou mache, e nou fè nòmal. Gen yon jan m wè figi nou rale konsa. Tèt chaje. Pwoblèm. M ap vini wi. M pral achte yon ti papadap la. Ebyen, a ou fè papadap la? Pou m rele Donaldji. An, yon nèg menm kat li pa ka voye ba ou tou e ou kwè men papadap pou rele l? Ah sista, pa yon pwoblèm. Ah ah. Depi yè m pa tande. Si te mwen pran enpav. Tèt chaje. Fò pa di sa tou non kouzin. Mennaj la gendwa pa voye menm kòb la ba li, li gendwa achte ti kat pou l rele l, sa pa anyen. Ah, pou mawon nèg mwen k ap depanse kat mwen pou m rele w tou. Bon sa pa anyen, ou gendwa met kat pou rele moun nan, e li konn ap, si li konn abitye ap rele l chak jou. Enpav ka di kontinye kòmanse ap pale ak li kontinye pran enpav. Shit, gad yon bèl demwazèl. Oh, sa sanble a Kati. Bon, apwoche pou mwen. Se te li menm. M vin achte. Bonsoir. Ban m yon ti papadap. Hey Kati. Bonsoir. Bonsoir. Kòman w ye? Mwen byen wi. Ou anfòm? Anfòm. Menm bagay ke sou. Ou fè m wont wi. Non, m pa wè Ou pa ka fè de djòl, jenòm t ap sot lekòl avan yè n te rankontre nan bouk la. Ou pa ka fè de djòl. Kati. Oh! Kòman w ye? Ou anfòm? Anfòm. Tout bagay ok? Ok. Kòman m fè rankontre avè w la jodi a? M te gen randevou avè w? Pandan se tan tou, gon moun ki ret nan zòn nan la? Ti mache m jis ap fè epi. Ou rive jis la? Epi ou konnen mache w ap mache. Kounye a la, pou dat li sot deyò la, la di l men pa li pa janm antre, alò e kèt randevou li gen ak ti nèg la, l al kwaze avè l deyò a. Ebyen sa kòman pou veye Kati konsa konsa? Kòman m pa veye Kati a? Si Kati gen yon pwoblèm la, e sou kont mwen wi. Kati pa timoun piti. Oh oh. Oh. Li di w la mete w pa dat, w ap tann li vini men sa kòman w ap plede pale konsa? Dat sa Kati pa janm vini. Ok Kati, kote w abite la? W abite nan zòn nan la? Pi devan la? Wi. Ok, si m ta poze w de kesyon, èske sa ap deranje w? M pap janm rantre non. M konnen cheri, m konnen, m konnen bebe, m konnen. Kati, m bezwen fè yon ti pale avè w, se trè enpòtan. Depi avè m pa kache di w aprè m fin wè la ou vrèman domine m. Gen bagay m bezwen konnen de ou. Paske m pap fè anpil tan isit, m ap tounen Etazini touswit. Gen bagay m bezwen konfime avan ke mwen ale. Èske w konprann? A kiyès w ap viv? M ap viv avèk yon grand sè m epi yon kouzin. Kote paran w? Ah! Nan lari m prese, la gentan prale. Se trè enpòtan, Kati. M ba yo lè m fè yon ti mache ansanm, malgre se retounen m ap retounen ansanm. Non, li pa posib. Ou refize m? Non, li pa posib. Ban m di w, kòm m gentan konsidere w kòm zanmi m, èske m ta renmen rekonèt sè w la avèk kouzin ou an? Menm ke pa jodi an, jis n ap pran randevou pou sa. Ok? M pa fin di w non. Men, panse sou sa. Dakò. Sa vrèman fè m plezi paske mwen kote w jodi a. M te vrèman anvi, paske m p ap ba w manti. E panse sou sa tou, ou domine m anpil, ok, Kati? Dakò. Ok. Bye. Bye. Kèt. Zòn sa se yon zòn pou m byen kontwole, epi m ap rele l, m pa ka jwenn li, m ap vin lakay li. M ap vin lakay li paske fanm sa. Vini. Antre lakay nou, mwen Kati ap vini. Oh, sa w gen la, sista? Oh, dat ou sot deyò ap di m sa m gen la, ou pa wè sa m gen la toujou? Wi, depi pa pa m ta al achte, sista. Dat sa? Monchè, men, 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 men. Kati pa timoun piti, kouzin, m ap toujou di w sa. Kati granmoun, li gen laj sou tèt li. Antoulèka, mwen m ap toujou di depi Kati gen pwoblèm e sou kont mwen li ye. Yo, aprè m kwaze yon demwazèl, man. E vre? Ou resi jwenn yon fanm? Hum? Ki bò sa, frè? Kòman sa ye? M ap pale avè l, m tande l ap di bagay mennaj li kite l, mennaj li ap fè. Pou tout moun, bon mennaj li kite l, e pa bon tout moun. Mennaj li ap fè l pase mizè. M di sa ka rive yon moun fè l pase mizè. Mwen rantre m al kouche. M fatige. Yo baz, aprè m al kay Katia menn, se a fon bagay m pa renmen menm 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 menm. Bagay la pa fè m plezi menm baz. Kòman la menm? Ah. M chita menn. Depi sou lè ou t al lakay yo a m te gentan wè kòman yo t ap aji. Baz, m chita menn nan salon an sou kanape a baz, m ap pale ansanm avèk demwazèl la menn. N ap pale, bay bèl ti pawòl, bay sa yo. Kounya la menn, manzè vini li pale o. O Kati pa konprann ou byen fò baz. Menm salye l pa salye menn. O m kite pou w fè manje, ou pa fè manje, ou chita la pran plezi a mennaj ou. Kè bagay la tèlman domine m baz. Aprè sa nan pil pale pale, aprè sa menn, li vin mande nou eskiz. Li vin mande m eskiz m eseye konprann sa. Men lan men menm ke sa menm, genlè rive sou ou tout an brital. Bagay la pa fè m byen menm baz. Antouka pitit, mwen al kouche. Sa n ap fè, nou pa fè ti kanpe deyò pou n gad lè pasan? Chak jou anndan kay, anndan kay, anndan kay. Nou fè ti kanpe devan baryè a. Shit. Gade lè pa pede rele m. Sa manzè fè? Dat m pa nan sèk manzè, manzè ap pede rele m maten, midi e swa menm. La gen pwoblèm mesye. Di manzè m kite l pa rele m sou telefòn, manzè fèk kare ap rele m toujou. Ouff! Chè, mezanmi, lòt jou de a fè yon bon ti fre la devan baryè a. Kati menm al anndan l al kouche, gade fè yon ti kanpe deyò a tou al kouche. Alò, jodi a l pa al nan parking la, gen lè pase kay nèg la. Anben kouzen, nou pa menm ka fin di sa tou. Li gen dwa t al nan parking tou, ou di l pa t al nan parking. Avan, sa l te fè avan la. Se pa tande m tande l t ap pale, yo t ap janm konnen sa l te fè a. Nou pa menm ka fin di sa. Sa n ap swiv pou nou wè. Pase Kati oswa. An nou ti mache. Bon, va kanpe devan baryè a sèlman. Sa m ta fè la? Oh, a pa Lovely k ap vin la? Bon, m poze tann li la. Oh, Papa Sandy, fò m ba w lòt la. M pral ba l anpil. Bonswa. M pa pi mal non, ou menm? Mwen la wi, ou konnen. M ap swiv ou. Mwen lage m. Lage w, m prèske pa gen tan. Kontan wi. Ou konnen gen bagay m ap regle. Ou pa gen tan pou mwen kounya? Se pa vre cheri. Kote w pral la? M ap fè yon ti flannen. M ap derape men w ap vin anwa, m ka w ap tann. Antouka mwen m pap tèlman rete la non men m pral vire nan sud la la papa. Al eseye jwenn Lady a mwen. Wi, te ban m nimewo telefòn li tou wi. Humm! Nimewo gentan tonbe. Tout bagay anfòm. Kòmsi m ap m ap jere ti dyalòg bagay sa yo. Enben pa Men m poko. Ou poko jere sa k enpòtan? Non. Men m varye papa. N ap pale freo. Mwen tou lakay la wi. Enben pa gen cho menn. N aprè. Ya. M panse ou pa kontan fin avè m la wi. Non, antouka se yon bagay m te bezwen di w wi. Kisa l ye la? Men pwoblèm. Pwoblèm ki ou di ou gen pwoblèm, ou pa di m anyen. Mwen di ou gen pwoblèm. On ti kòb m bezwen pou m fè yon bagay wi. Ti kòb? Wi. Oh. Moman an la difisil anpil wi. Ebyen cheri, tcheke pou madanm ou. Tcheke? Wi. M ap gade pou wè sa m ap fè, paske moman an trè difisil la pou mwen. Paske mwen m te gen yon kòb li t ap voye mwen men kòm peyi a bloke. Ebyen ok, m konte sou ou wi. M ap konte sou ou. Dakò. Men m pa ba w jou. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Bye. Orevwa cheri. Kèt men! Gad kote manzè vin ban m yon bil mesye. Pa ti bagay rans non. Dalo pa t konn fè m sa non menn. Poko menm gen yon bon tan a fanm nan, fanm nan gentan ap mande w kòb menn. Jan bagay yo ye la menn. M ap gade sa m ap fè paske manzè jan m wè manzè la, sou bwas li kanpe. Antouka m ap swiv mwen. Kèt menn, bon m rantre lakay mwen. E pa depi maten m pa gen kontwòl Donald J menn. Kèt! Gade yon bagay m fè menn. Gade m pran nimewo demwazèl la m pa janm rele l. Bon m tou rele l pandan ke. Alo? Bonswa. Kòman ou ye? Ah, mwen anfòm wi. Ou pa wè kiyès? Mwen Rivaldo wi. Ou pa chonje yon fwa mwen te rankontre ansanm avè w ou te esplike ah ok ok ou wè kiyès? Ou menm kòman ou ye menm? E pa m pa janm wè w menm, kòman aktivite w ye menm? Kòman biwo ye menm? Kòman ou ye menm? Ou anfòm? Ah m di w konsa ou pa bezwen tris pou yon moun ki pa bezwen w menm, pa jis bay tèt ou pwoblèm pou sa. Ok men kilè nap kilè m ta renmen wèw m ta m anvi wèw. Ah ok ok dakò. M panse nap wè yon lòt fwa ankò. Men èske ou pap ka planifye yon jou pou n te ka wè? Li difisil? Anben ok. Dakò. Shit man, sa manzè fè m menm? M di manzè m pa nan sèk li ankò men atò manzè ap rele m sou telefòn mwen men kòm m pap fè anyen la men manzè te di l bezwen m men ban m rele manzè pou m di manzè kote m ye. Alo? Wi, Dalove? Kòman w ye menm? Wi, m ap tann ou. Kote nou konn toujou pale a? M ap tann ou la. Anben oke, dakò. Tann manzè la. Oh, manzè ap vini. Poze m tann li la. Salut. Kote w soti? Chita, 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 chita. Retire m, retire m, retire m. Retire m. Sa vle di m pa ka manyen Ah, cheri, m di w retire m, retire m. Se pou seri ou pa vle m ankò a? Pa, cheri, dat m di w m pa avè w ankò. Ou menm jodi a, ou di w bezwen m, m pa konn poukisa w bezwen m. Pale kounya, pale. Men m bezwen w, m ka manyen w. Retire m, cheri, m di w retire m. Manyen an pa yon pwoblèm. Retire m, retire m. Alèz, alèz, vire, vire, vire. Baby, ban m di w yon bagay. Sa vle di e pou seri ou kite m? M di w sa deja. M pa avè w ankò. Men ou manke m anpil paske ou pa konn abitye ban m vag konsa. vag nan kisa? Bon, m di w, m ka konprann ke w ka kite m pou yon bagay ke m fè w. Mwen menm ki te ka gen pwoblèm avè w paske mwen jwenn w ap pale avèk yon fi, men ou menm di ke w pa t avè m. Poukisa tout bagay sa yo? Ou pa remake ke ou manke m? E pou sa w te rele m la? Wi. M panse se yon bagay serye w te bezwen m wi. Men baby, si m pa t bezwen w, m pa t ap rele w. Ou pa rele m pou bagay serye vini maten. Ou pa rele m pou bagay. Sa w oblije ap imilye m? Ou pa rele m pou bagay serye. M lakay mwen ou di w bezwen m. M ka rele w cheri paske se mennaj mwen. Ou pa mennaj mwen ankò. Vrèman? Non, ou pa mennaj mwen ankò. Ou pa konn lè yo di yon moun ke l renmen l? Cheri, ou pa mennaj mwen ankò, ok? Baby, m bezwen w ka gade mwen. Oh! Sa pa ti zanmi m non misye ap pouse konsa menm. Men sa k pase konsa? Sa k pase menm? M panse m t ap kapab pou sa. Bay.